Ou di l t ale? Han! Ayayay! Adje, kè m byen fè m mal pou li. Li pral mouri. M pap kite sa pase konsa non. Yon bagay ki mande refleksyon. Alò pou pè Dede ban mwen yon pwen, pou pwen an disparèt sèlman l ap fè m disparèt. Mesye m ta touye pè Dede wi mesye. Si m se moun ki bay, m manje l wi. Kòm se konpè m li ye, m pa fè l mal. Paske konpè m li ye. Se yon jwèt konsa mesye. Pandan m pran lari a la, m ap gade la. Bèl ti kote la wi. Bon ti frechè. Mesye. Bon ti bagay la. Bon ti kote pou moun chita. Ap kale kò la. E, y ap pede mache nan raje. Fò mwen pran lari tou. Ale, dat pè Dede ban m pri sa. M poko eseye l menm sou yon zwazo pou m ta di se yon fanm. Ale disparèt pou y ap pede fè m disparèt. Disparèt, reparèt, disparèt, reparèt. M p ap di anyen. M p ap di anyen paske m pa ka mande pè Dede yon pwen pou se disparèt l ap fè m disparèt. Pa ti bout mòn non. Lè m ap gade mòn nan la, mòn nan. E, e, ti demwazèl. Ti demwazèl. O, bèlè pa tande. Salut, salut. Bonswa. Mwen sanble yon moun m konn wè. Mwen menm? Wi. M pa konn wè w? E ou pa rekonèt Pè Dede? Ou pa rekonèt Pè Dede? E pa ou menm ki te vin ka Pè Dede a ki te vin fè yon. E mwen menm menm sa k gen? Ha, egzakteman. E m wè timoun nan depi lè m wè w ap vin anlè a vre. M wè w sanble yon moun m konn wè. E mwen menm. Kòman w ye menm? M anfòm. M wè w anfòm wi, depi sou jan m wè w la m wè w anfòm. Kote w pral la? W ap fè yon pati? M prese wi, mesye. Mezanmi Jezi, hey! Bon, mezanmi, si m pa gade tout kote la. Bon Jezi, si Talma kwaze m la jodi a, m konnen kisa m ap pran. Medam sa yo avan yo tèlman bat mwen. Ti lèt m ap bwè pou m pran ti fòs. Pè a! Pè Dede! Pè a! Yes. Pè Dede! Woy! Se Babou wi. Oh, cheri, sa pase la? Mwen la wi, kote w ye la? Ah, mwen ba bannann nan, avanse non, ou mèt avanse wi. Ok. Ay. Kote w cheri? Men m ap vini wi. Mi a wi cheri, kòm m di w avanse. M di w mèt avanse. Chita ya pè a, pè a, e mwen ki te batize papa. Ouh! Kòman w ye la, kòman w ye la, mezanmi m pa ka. M pa pi mal non, sa pase? Sa pase? Oh. Ok. Oh, sa fè w bouke konsa? Mesi anba moun. Sa k pase menm ti cheri? Pè a, m gen pwoblèm. Ou gen moun mouri? M pa gen moun mouri non pè a. Fò m ta chita tou. Oy. Pè a, ou pa wè medam yo? Eh, ki medam sa? Tama. Kiyès ki Tama? De ti medam ki te mennen m kote w yo. Non, m pa wè moun konsa menm non. Pè a, ou toujou t ap pale yon bagay maryaj avè m lè w te. Wi, lè m te ba w bag, lè m di w m ap marye avè w wi. Sa k pase? Ebyen pè a, medam yo rele m. Sa vle di medam yo di m konsa e kòb pou m te pran nan men w, pou m te pote ba yo. Travay yo te byen fèt wi. Yo te byen pase wi. Ok, ok, ok. Sou jan m te wè w t ap rele anndan an. Men kounya la menm, kijan pè Dede menm retire bagay sa sou? Bon. M wè l pran kòd. Li te mare m wi. Bon pou m byen di w pè a, bagay yo pa t mache byen menm. Kisa? Bon e kwa kou w fèk di m la yo te byen mache? Oh, m te gen dwa pa t vle w konn afè m. Pou m byen di w bagay yo pa t byen mache. Men, yon lòt kote m te bezwen ale pou m wè si yo va fè bagay yo mache pou mwen. E, ou konn sa k pase? Si yo va fè bagay yo mache pou ou? Yon lòt kote, m di yon lòt kote. Non, m tande w di si m a fè bagay yo mache pou ou. E pa ou. M te ka fè yo mache pou ou. E vre? Wi. Oh. E nèg Leyogàn ki la wi. M te ka fè yo mache pou ou. Ak kisa? Ou pa bezwen konn ak kisa, depi m di w m te ka fè yo mache pou ou. M ka fè yo mache pou ou. Ou vle fè yo mache mwen kounya? Ou toujou santi w malad toujou? Wi, m pa bon menm. Ou pa bon menm? Jan m wè w ap vin anlè a la, m wè w byen anfòm. Non, m pa vle moun konn afè m, ou konnen jen ayisyen. Fon ti vire, fon ti vire mwen. Oh, oh, poukisa m vire pou wè a? Non, ou mèt fon ti vire paske w di m ou pa bon menm. Men ni. Ou konnen w te pale afè bagay maryaj avè m? Wi, lè m te ba w ti bag, lè m te di w kon m ap marye avè w, lè m te mande w maryaj. Ou pa wè lèt m ap bwè? Lèt? M konn se nan anvlòp yo met sa. Oubyen ti bagay. Mwen menm lèt m bwè se. Kounya la, pè a, ou pa wè dwèt mwen? Ou pa wè? Yo pran bag la nan men m. Ay, bag m te ba ou a wi. Kounya a, lè m rive, y ap pede mande m kòb. M di o, m di bon, m di medam pa fè bagay sa yo non. Kòb nan men kiyès? Nan men w pou m te pran kòb la. Nan men m konbyen lajan? Kounya la, yo di m konsa, o, pa pale, pa pale, yo di m ban m lajan, lajan pou ban mwen lajan. Kounya lè m di konsa, mwen m pa fè bagay sa yo non, jan pè a ap pale avè m nan, pè a mande m maryaj. Wi, m mande w la men. Medam sa yo tèlman bat mwen. Yo bat ou? Pou wè men, ou wè kalòt, tout sa yo e kalòt kote m pran nan men medam yo men, ou wè tout sa yo e mak zong, ou wè kote yo bat mwen. 10 grif yo ret nan figi w wi. Tout 10 grif yo, menm pye m yo ban m kout wòch, yo bat mwen. Yo vide m atè, yo tèlman sakaje m. Wè e lèt la m ap bwè pou m pran ti fòs. Lèt? Sa e lèt li ye? Pa nan anvlòp yo konn mete yo? Ok pè, ok. Pè ann pale. Di m, mwen menm, ou te nan yon bagay avèk medam sa yo, paske m pa kapab fè medam yo poze, paske yo bat mwen, yo ban m kou, m santi m pa ka sipòte bagay sa, m pa kapab non mwen menm. M pa kapab, epi w pale avèk medam yo, ok, ou te nan yon bagay avè yo? Si m te nan yon bagay avè yo? Wi, di m non, paske m wè y ap di konsa yo si dwèt yo pa merite bag tou, bagay sa yo. Ou genlè te nan kèk bagay avè yo. Bon cheri, m pa ba w manti. Wi. Mwen renmen w. E mwen m chwazi viv avè w tou. Si m pa t renmen w, m t ap vini, m t ap ranse epi tou m t ap prale. Ou wè mwen renmen w cheri, m pral esplike w sa. M ka fè tout travay pou ou. Nenpòt travay ou ta bezwen an la, m ap ba w sèvis. Pa gen travay ou bezwen m p ap ka fè pou ou. Ou pa pè Dede? Woo, nonm sa ap pale m nan la, se yon nonm. Mwen m avè l nou pa gen bèl lè non. Nou pa gen bèl lè menm. Jan m te wè w zanmi l sa? Ou byen di w, okòmansman n te zanmi vre, men misye vin fè m yon bagay ki yon jan de meplè, m pa nan pale avè l. Lè m di w sa, m pa santi m byen, m ap fè move rèv. Toujou ap fè move rèv la toujou. Fè move rèv. Non, m ka travay pou ou. Ou ka travay mwen? M ka ba w sèvis. Men, depi lè m fin ale a, ou pa t kontre avèk Pè Dede menm? Monchè, e jan w wè m di w la. Depi lè w fin vire a, Pè Dede gon sèl diskisyon l pete avè m, pou yon afè bouyon. Si m di w l pale m de bagay ou, e manti. Depi l sou bouyon an. Li pa di w anyen de mwen? Non, li pa di m anyen de ou. Ou kwè sa? Li pa di m anyen de ou, non. Depi w di m. Men m wè w, m twouve w twò, ou trè alèz avè l. Nou te alèz wi. Depi lè bouyon an m di w la. Kòman bouyon an? Depi lè w wè ti jenòm nan te pot bouyon an. Depi lè a nou pa an kole. Men m wè m pa t wè bouyon sa menm. Ah, ou ka pa t wè bouyon. Sa k genyen? Ou pral fè bagay yo? M prale wi. M pa konn kilè m ap wè w ankò. Kot pè Dede wi m prale. Kot kiyès ou prale? Kot pè Dede, ou pa wè l anba mwen? Hey! Pè Dede w di wi? Wi, sa l di. Non, ou p ap jwenn pè Dede nan lè sa. M p ap jwenn li? Ou p ap jwenn li. Pè Dede pa rete anba ankò non. Li kite zòn sa lontan wi. Monchè, ou konnen nou pa kole, m pa konn ki kote li ye non, la kounya a. Bon, m di w m ap fè, m ap jere bagay yo pou ou. M al gade m wè, paske m prese. Ou pa bezwen al gade. Ou p ap jwenn li. Ou p ap jwenn li non ti Fò m ale. Ki jan w rele ankò? Tama. Tama. Ok, ok. E ou menm? Mwen menm? Pè Jòkma. Pè Jòkma, wi. Ebyen m ale wi. Ou gentan ale? Fò m ale wi, m pral kot Pè Dede. Ou pa bezwen al kot Pè Dede ankò. Mwen pral kote l. Mwen m gentan di w pa bezwen ale. Ou p ap jwenn li non. Epi ou konn yon bagay? Non, m pa konn anyen, men m di w pa bezwen ale paske li pa ret menm kote l te ye ankò. Te kwè w. E bon enfòmasyon m ba w la wi. Bagay la l ap fè m mal wi. Wi. M te gen ti dam nwa. Sa ti bouch li tankou ti bouch moun Londres. Mwen, Tama. Bon, bon mwen menm, m pa konn non li mwen menm. Ok. Kisa k pase? Se te ti anmòrèz mwen manzè te ye. Men li pa t janm konn ban m anyen. Chak jou k pase, li vin kote m, se pran kòb al ban m bil. Men li toujou di m pou l ban m yon bagay, se lè nou marye, sa vle di li t ap pase m nan radòt. Mwen menm, yon kòb mwen, e pa yon kòb jwèt li. Kòb mwen e kòb dyab li ye, m p ap ba w manti. Epi yon bon jou, li vin kote m. Li vin di m li bezwen yon ti kòb. M di l m pa gen pou m ba li. Men avan m t al dòmi, m mete bous mwen sou lestomak, sou vant mwen. Sa vle di m te ka veye l pou si yon moun ap manyen l, pou m te ka gen kontwòl. Lè manzè vin kote m, li frape m, li mande m ti kòb la, m di l m pa genyen. M still di l m pa genyen. Kounye a la, lè m pantan, lè m gen bon konesans mwen sou mwen, apre lè l fin ale, m wè l pran bous. Li te chaje kòb ladan. Men dyab la, m pa ka kite l manje m. M te di, swa ke l mouri, epi yon bon jou li parèt konsa, wi, li parèt koupe m, sesi, sela. Epi yo di m yo pa nan anyen avè w. Oh, m reziye m. M ba l yon bagay. M ba l yon bat frap. Sa t baflap la? Sa vle di lè m pase pa dèyè l byen pwente l konsa, li kadanse moun. Ah, back shot. Bon, m pa konnen youn nan chat yo. Ah, ok, ok. Epi, oh. Te kwè ou menm ankò ou di m konsa l pa t di w anyen de mwen. Epi m poze w kesyon ankò m di w èske Pè Dede di w yon bagay de mwen ou di m non, pa vre? Ou pa fè, e grandèt ki nonm ou pa fè m konfyans. Kòman m pa fè w konfyans lan? Ebyen m di w li pa di mwen ou di li di m yon bagay. Ebyen mwen menm m pa konnen m ale wi. A men sa w di w ap vin, w ap fè bagay yo, w ap toujou m ap fè bagay yo pou ou. M ap fè bagay yo, men m ap pou yon lòt lè, men jodi a m pa t vini pou sa. Ebyen ki kote n ap rankontre la? Sa yo pral di m, ou menm jan Pè Dede nan raje w rete tou? Non, mwen menm, m pa ret nan raje non. Ou gen bèl kay? Li pa fin twò bèl non, men li. Ou gen lajan? Lajan? He, se pou lajan. Se pou lajan, m gen lajan. M chaje lajan. Enben m ale wi, m pap ka rete non. Ok, enben n ap wè la. N ap toujou wè, e la m toujou pase wi, ou konnen. Ki fè nou menm granmoun sa yo, woy. Non, m pa gen telefòn. E pa la m rankontre ansanm avè w? Ah, ok. Enben kilè n ap rankontre la? Demen si Dye vle? Oubyen Kilè? Lòt semèn? M ap vin kote w vandredi si Dye vle. Vandredi si Dye vle, enben m ap tann ou. De jou pa pase, m wè on ti seksi, on ti seksi plat, biskèt, zo bouda biskèt motè ki vin kote. Sa w di m la? Lòt ti seksi, sa m di w t ap kadanse devan m. Wi, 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 Nisha, Nisha, Nisha. Ou pa wè yo te pran pòz yo kòmsi yo pa t rekonèt mwen? Wi, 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 wi. Oh, li parèt, li, oh papi flanbe m, flanbe m. Mande sa k pase l te manje nan kòb la tou. Kisa? M ba l yon baf la. Hey, hey, ou fè m sezi. De jou pa pase ankò, m wè yon lòt parèt. Men lajè moun dayè. Livli? Kòman yo rele? Livli, genlè e Livli. Genlè e Livli pito pase jan l te parèt sou mwen, on papi, on mèt ban m bak fè, gade on mèt flanbe m jan l te, m flanbe l tou, m ba l yon bak fè. Epi sa fè lontan m pa wè yo ankò, tou dènyeman e la. Gon jenòm m wè k mennen lòt ti nwa ban mwen ankò. M tande l gen mò bouzen sou li. A m pa kache di w m retire bouzen. M retire bouzen sou li. Gade m tèlman retire bouzen sou li, l al bounda ou. Oh men se jan bagay yo ye. Kòm jan m wè w vini la, m wè w vini sou yon stil bagay serye. Wi, mwen m pa, m pa, m pa. Mwen menm tou m renmen w, paske m renmen bèl grimèl, m renmen moun ki anfòm. Men si w konn se lajan m ou vin manje pou w ale, bagay la pase mal pou ou. Non. Bagay la pase mal pou ou. M pa, m pa, si, ou wè mwen si m te bezwen manje lajan, menm, menm, menm nan konvèsasyon sa yo, m pa t ap bezwen konn tout bagay sa yo. Se nik vini m t ap nik vini. Bon, m pa t ap bezwen konn, menm non m pa t ap bezwen konnen. M pa bezwen di w, ou konnen, ou konprann? Anben. Enben, fò pale medam yo, paske medam yo ban m kou. Oh, pou m pale avè yo. Yo ban m kou, yo bat mwen, mwen m pa ka sipòte bagay sa yo. Ou di ou renmen m, ou vle marye avè m. Wi, manman, anpil. Ou renmen m anpil? Wi, anpil, anpil. Si w renmen m, mwen bo m. W ap bo m. Ou konnen bagay sa yo apre, wè, apre maryaj. Ou pa vin di m apre maryaj non.